Alelouya, glwa, mèsi Seyè. Mèsi Dye Toupisan, mèsi le Lion de la tribu de Juda. Mèsi Jewova Jire, mèsi bon Sovè m nan. Mèsi Letènèl dèzame. Mèsi Chèf tout chèf, mèsi Wa dè wa. Mèsi, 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 mèsi pou sa w ye nan lavi nou. Mèsi Letènèl dèzame. Mèsi le Lion de la tribu de Juda. Gloire à Dieu. Maten an, Letènèl dèzame, nou beni non w maten an, nou salye prezans ou nan lavi chak zanmi maten an k ap tande nou, kèlkeswa kote yo te kapab ye, atravè YouTube, Facebook, Messenger, WhatsApp. Maten an, nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi w maten an. Ke Bondye touche w, ke Bondye kache w, ke Bondye pran swen w. Byenvini Sentespri nan lavi nou maten an. Byenvini Sentespri nan lavi chak zanmi maten an. Zanmi Maison de Refuge, zanmi Devwe pou Kris, ke Bondye beni nou maten an. Ke Lespri Bondye manifeste nan lavi nou maten an. Ke Lespri Bondye briye nan lavi nou maten an. Ke Lespri Bondye touche nou maten an. Ke Lespri Bondye manifeste nan lavi nou maten an. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou. Sè Mirose, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Sè Luzni Mondestime, ke Bondye beni w, ke Bondye kache w. Ke Bondye pran swen w maten an. Ke Bondye restore lavi w maten an. E sè Amos Pierre, ke Bondye touche w maten an. Ke Lespri Bondye manifeste nan lavi w. Nou salye w dans le nom de Jésus. Nou salye sè Mimose. Nou salye la famille Gerville. Nou salye la famille Leonville maten an. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye pran swen nou. La famille Etienne, la famille e la famille Francisco, ke Bondye beni nou maten an, ke Bondye restore nanm nou, ke Bondye manifeste lespri li nan lavi nou maten an. Nou salye sè Gilbert, nou salye sè Jocelyn, nou salye sè Mirose, sè Louisny, sè Michel-Ange Bell, nou salye frè Dabens, ke Bondye beni nou maten an, frè Wendley, ke Bondye pase ansanm avèk nou, frè Lòmeyis, frè Léonel Vallée, e nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi ou maten an. Nou salye frè Élisée François, nou salye la famille Belia, nou salye w, ke Bondye touche w, la famille Saint-Fleur, la famille Honoré, la famille Vertil, ke Bondye touche nou maten an, ke Bondye restore nanm nou, ke Bondye anime lespri li nan lavi nou maten an. Nou salye la famille Fleurimont, la famille Engrand, la famille Leblanc, ke Bondye touche nou, ke Bondye pran swen nou maten an, la famille Pierre, la famille Noël, la famille Cerisier, ke Bondye touche nou maten an, ke lespri Bondye manifeste nan lavi nou maten an. Nou salye la famille Saint-Île, nou espere ke ou te pase yon trè bòn nwit, ke Bondye touche ou maten an, ke Bondye pran swen ou, ke Bondye restore ou, la famille François, ke Bondye touche nou maten an, ke Bondye pran swen nou, la famille Justilien, nou salye ou, prezans Sentespri trè fò nan lavi ou maten an, la famille Léonville, la famille Charilaire, ke Bondye beni nou, ke Bondye touche nou nan moman sa, ke Bondye pase ansanm avèk nou, la famille Sylvestre, ke Bondye touche ou, ke Bondye pran swen ou, e la famille Bien-Aimé, ke Bondye beni nou maten an, e la famille Fils-Aimé, ke Bondye touche ou, la famille Floradine, la famille Noël, ke Bondye touche nou maten an, ke Bondye pran swen nou, ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an, ke Bondye fè entèvansyon l nan lavi nou maten an, la famille Saint-Fleur, ke Bondye touche nou, e sè Katiana Orvetil, ke Bondye pase ansanm avè w, ke Bondye restore nanm ou maten an, e chak moun ki anba gwoup Devwe pou Kris, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an, ke Bondye manyen dosye nou yo, Maison de refuge, ke Bondye manyen dosye nou yo, ke Bondye debloke nou o non de Jezi, ke tout dosye ki te bloke sou lavi nou maten an, ke tout benediksyon ki te bloke nan nou menm maten an, ke pòt sa yo ouvri maten an, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avèk nou, ke Bondye restore. restore nanm nou maten an. Ke Bondye fè entèvansyon l nan lavi nou maten an, la fami François. Ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an, o non de Jezi. Kèlkeswa kote ou ye, n ap mande w dispoze kè w pou nou kapab lamante devan Bondye maten an. Pran dispozisyon ki fè w plèzi pou nou kapab ale kote Bondye. Paske maten an, si ou dòmi ou leve, se yon gras Bondye fè w maten an. Paske gen anpil moun nan moman sa ki kouche sou kabann lopital nan moman sa, ki pa gen moun ki pou ede yo, ki pa gen moun ki pou vire yo, ki pa gen moun ki pou pran swen yo, ki pa gen moun pou lonje men ba yo nan moman sa. Men ou menm Bondye fè w gras maten an, li fè w leve ou pa ale lopital, li fè w leve ou pa rete nan kabann ou maten an. E se yon gras, e anplis Bondye fè nou, se pa pi bon nou pi bon pase lòt yo. E nou nan moman sa, n ap mande w dispoze kè w zanmi m, dispoze kè w pou nou kapab lamante devan Bondye maten an. E si ke ou pa nan prizon maten an, se yon gras Bondye fè w, yon gras anplis. Si ke ou pa aksidante maten an, se yon gras Bondye fè w. Dispoze kè w pou w kapab pale avèk Bondye, paske gen sa nan moman sa ki nwaye nan lanmè, gen sa nan moman sa souf yo deja koupe, gen sa nan moman sa ki aksidante, gen sa nan moman sa ki deja nwaye nan lanmè, men ou menm Bondye fè w egziste toujou. Ou gen rezon pou w kapab pran pozisyon, pou w kapab pale avèk Bondye nan moman sa. Alelouya, n ap mande w tanpri dispoze kè w, pale avèk Bondye, di yon bagay nan kè w nan moman sa, di yon bagay nan lavi w nan moman sa, di yon bagay, di yon bagay nan moman sa. Si Bondye pa kite maladi frape pòt lakay ou, ou gen rezon pou pran pozisyon pou kapab pale avèk Bondye, remèsye Bondye pou sa l fè pou ou, remèsye Bondye pou sa l ye nan lavi w, remèsye Bondye pou wòl li jwe nan lavi w nan moman sa. Wi, Bondye jwe yon gwo wòl nan lavi w, li jwe yon gwo wòl nan lavi w, li pa kite w fini mal, li pa kite w pase mal, malgre tout plan mechan te fè nan moman sa pou pa t reyisi, premye novanm sa pou pa t ap viv, premye novanm sa pou pa t egziste ankò, premye novanm sa pou te paralize, premye novanm sa pou te kapab fou, premye novanm sa pou souf ou te kapab koupe, premye novanm sa pou te kapab ap soufri lopital avèk maladi. Nan moman sa, si ke w ap viv toujou se yon gras Bondye fè w, si ke w an sante toujou se yon gras Bondye fè w, li pa kite bagay sa yo rive w, li pran swen w, li gide w, li gide w, li pran swen w, li ba w pwoteksyon pou anyen mal pa rive w, menm jan li di nan Som 91, l ap fè w mache sou lyon ak sou sèpan, l ap fè w kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye w. Nan moman sa, li kenbe pawòl li, li pa janm lage w, li pa janm kite w yon may, li pran swen w, li dirije lavi w. Se pa pi bon nou pi bon pase sa yo ki fini mal la, se pa pi bon nou pi bon pase sa yo ki pase mal la, men se yon gras Bondye fè w nan moman sa. N ap mande w tanpri, dispoze kè w pou w kapab pale avèk Bondye. La fami Odalbert, nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi w maten an. La fami Augustin, ke Bondye beni w, ke Bondye pase ansanm avèk ou. La fami Louidor, ke Bondye touche nou, ke Bondye restore nanm nou. Nou salye sè Rebecca, sè Ludmika, nou salye sè Chafni, sè Charline, ke Bondye touche w. La fami Charles, ke Bondye pase ansanm avè w maten an, ke Bondye restore nanm ou, ke Bondye touche w. La fami Chervil, frè Selon Chervil, ke Bondye touche w kote w ye a zanmi m, ke Bondye pase ansanm avè w, ke Bondye pran swen ou, ke Bondye restore nanm ou maten an, ke Bondye anime Sentespri l nan lavi w maten an. Si ke w ap viv se yon gras Bondye fè w nan moman sa. Dispoze kè w. Menm jan nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17, li di pa janm sispann lapriyè. Se pou nou priye toutan nou gen souf de vi, toutan nou jwenn okazyon, se pou nou priye. Paske nan yon moman nou pral rive, gen yon etap ou pral ye, ou pap ka ouvri bouch ou pou kapab priye. Ou pap ka ouvri bouch ou pou kapab priye. Ou pap ka dispoze ou pou kapab priye. Lespri ou ka an boulvès. Nanm ou ka an boulvès. Men avèk priyè rezèv sa yo, yo pral sèvi w pwoteksyon. E dispoze kè w nan moman sa pou nou kapab lamante devan Bondye maten an. Kote ke nou pral priye, nou pral leve vwa nou, sinon Egzòd 14, vèsè 14, li di, Letènèl konbatra pou vou, et vous gardez le silence. Dieu Tout-Puissant, adorable, Papa nou ki nan syèl yo, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion, nou beni non w maten an, nou glorifye non w pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou, e pou sa w ap kontinye fè, chè Seyè Dye. Nou pa ka rete endiferan pou nou pa fè lwanj ou, pou nou pa ba w glwa, lonè, lwanj ke ou menm sèl ou merite. Maten an, Seyè, pou wòl ou jwe nan lavi nou, fò nou di ou mèsi, e yon ti mo pa remèsiman, yon ti mo remèsiman pa sifi pou ou, pou nou te kapab ba ou, Seyè, pou wòl ou jwe nan lavi nou. O, si nou pa rete nan kabann nou, si n dòmi n leve, se yon gras ke ou fè nou, Seyè. Nou pa ka rete endiferan pou n pa remèsye ou, pou nou pa ba w glwa, lonè, lwanj ke ou menm sèl ou merite. Gen sa maten an, pòt lanmò frape pòt lakay yo. Gen sa maten an, mechan frape pòt lakay yo. Gen sa maten an, se sou kabann lopital yo ye. Gen sa maten an k ap soufri lakay yo. Yo pa menm desann kabann yo. Gen sa maten an, souf yo deja koupe. Yo rete lakay yo. Gen sa maten an, se nan mòg yo prale ansanm avèk yo. Gen sa maten an, se preparasyon pou y al anba tè. Men nou menm, chè Seyè Dye, ou fè nou gras. Nou te plonje anba somèy lanmò. Maten an, ou fè nou leve byen vivan. Nou pa ka pa louwe non w. Nou pa ka pa ba w glwa, lonè, lwanj ke ou menm sèl ou merite. O maten an, gen sa ki nwaye, gen sa ki nwaye nan lanmè, e gen sa ki nwaye nan gran dlo. Gen sa, Seyè, se nan prizon y ap antre nan moman sa. Men nou menm, chè Seyè Dye, ou rachte nou, ou fè nou gras, Letènèl dèzame. Se pou nou ba ou glwa, lonè, lwanj ke ou menm sèl ou merite. Papa, men lavi nou devan w maten an. Nou mande w padon si nou te fè yon bagay ki pa mache nan volonte w diran mwa, diran ane a, Seyè Dye, ki te kapab fè w fache, ki te kapab mennen nou, Seyè Dye, nan yon pozisyon pou nou pa ta kapab nan prezans ou, Seyè. Men maten an, Letènèl dèzame, nou ouvri kè nou, nou ouvri lespri nou, nou ouvri nanm nou, chè Seyè, pou nou kapab mande w padon, Letènèl dèzame. N ap mande w tanpri ke w va netwaye nou, Seyè, netwaye kras peche ki te nan nou menm, Seyè Dye, ki te kapab rann nou febli. Maten an, Seyè, nou vle rekipere fòs nou, Seyè Dye. O maten an, Letènèl dèzame, n ap mande w, tanpri, padone nou, Seyè, padone nou, Papa, lave nou, chak moun anba gwoup Devwe pou Kris Letènèl dèzame ki te kapab komèt yon bagay ki pou te fè yo pèdi prezans ou Seyè, maten an n ap mande w tanpri Letènèl dèzame, ou va lonje men w, ou va touche yo, kouvri yo Seyè, lave yo, restore yo Seyè, retire tout sa Seyè Dye ki te kapab mete yo Seyè nan yon pozisyon pou yo pa fè travay ou Letènèl dèzame, n ap mande w tanpri, lave yo Seyè, lave yo avèk dlo pwòp ou, lave yo avèk dlo pirifye ou, lave yo Seyè, avèk dlo sanktifye ou Seyè, maten an Letènèl dèzame, mezon de refij nan men w maten an, n ap mande w tanpri, fè travay ou nan yo, netwaye yo Seyè, chak moun ki konpoze gwoup Mezon de Refij Letènèl dèzame, n ap mande w maten an Letènèl, ou va pran pozisyon w nan lavi yo Seyè, lave yo, retire tout sa ki pa bon nan yo, tout move dezi, tout vye bagay Seyè Dye, o maten an n ap mande w, se pou fè yo fè yon lòt rankont ansanm avèk ou Seyè, tout sa ki te lwen, tout moun ki te lwen prezans ou Seyè, se pou fè yo retounen ankò nan prezans ou, e konsa pou yo kapab jwi gras ou Seyè, nan moman sa Letènèl dèzame, n ap mande w tanpri ke w va pran pozisyon nan lavi nou Seyè, e n ap mande w tanpri, ouvri lespri nou, ouvri zòrèy nou, bay nou plis kapasite Seyè, bay nou plis lanmou, bay nou plis pasyans Seyè, ede nou grandi nan lafwa maten an, ede n gen pèseverans nan prezans ou maten an, ede n gen pouvwa, otorite Seyè, bay nou plis kapasite pou nou kapab rete nan prezans ou Seyè. N ap mande w tanpri Letènèl, pa kite feblès anvayi nou, pa kite dekourajman anvayi nou, pa kite kò kable anvayi nou Seyè. Se pou fè nou mache de viktwa an viktwa, Seyè Dye, sou tout vye bagay ki ta vle swiv nou, Seyè, ki pou ta fè nou pase mal. Letènèl dèzame, n ap mande w, tanpri, pran pozisyon, pran pozisyon nan lavi nou, Seyè, pa kite nou pou kont nou. Ou se Bondye nan tan pase, jodi a e pou toutan. Dye fidèl, nou adore w. Ou pap janm chanje, ou pa janm echwe. Fidelite w san limit. Letènèl dèzame, n ap mande w, tanpri Letènèl, pran kontwòl nou, dirije nou Seyè, wi paske ou se Bondye e se nan ou Seyè nou mete tout konfyans nou Seyè, nou remete devan ou maten an Seyè, la famiy Leonvil, n ap mande w tanpri ke ou va touche yo, ou va pran swen yo Seyè, e kenbe yo nan prezans ou, la famiy Orville, Janky e sè Rita, Orville chè Seyè Dye, nan men w maten an, n ap mande w tanpri Jewova, ou va pase vizite yo, ou va pran swen yo Seyè, pou yo gen kontwòl yo maten an Letènèl dèzame, ba yo plis kapasite pou yo rete nan prezans ou Seyè. Nou leve la famiy Etienne Seyè Dye nan men w maten an, la famiy Francisco nan men w maten an, espesyalman Seyè, frè Obanè Francisco Seyè nan men w maten an, nou remèt nan men w la famiy Belia Diasis, yo nan men w maten an Seyè, n ap mande w tanpri Jewova, ou va vizite yo Seyè, ke ou va kenbe yo nan prezans ou Seyè. Pa kite, Seyè Dye, se dezi mond sa k ap dirije yo. Pa kite se fòs fènwa k ap dirije yo. Pa kite se lespri feblès k ap dirije yo. Pa kite se kò kable, Seyè Dye, k ap dirije yo, Letènèl dèzame. Men ou va retire yo menm nan yo menm, Seyè. Ou va mete ou menm nan yo menm. E konsa, Seyè, yo va mache de viktwa an viktwa sou tout fòs fènwa k ap pousib yo, ki ta vle fè yo dekouraje, ki ta vle fè yo vire je gade dèyè ankò, Letènèl dèzame, n ap mande w tanpri maten an, gen pitye pou yo, Seyè, gen pitye pou yo, Letènèl dèzame, pran kontwòl yo, Seyè. Nou leve, Seyè Dye, frè Ricardo Saintil nan men w, nan moman sa a, Letènèl, n ap mande w tanpri, kote l kouche a, Seyè, ke w va pran kontwòl li, kote l ye a, Seyè, ou va pran kontwòl li, Seyè. N ap mande w tanpri, Jewova Jire, ou va netwaye li, Seyè. Nou leve frè Bogi, Jean Ronald, Seyè Dye, nan men w maten an. N ap mande w tanpri, gen pitye pou li, Letènèl. Pale nan dosye li yo, Seyè. Nou leve frè Aminiyi, Seyè Dye, nan men w maten an. Nou leve frè Rodlè nan men w maten an, chè Seyè. Ou va pase, ke w va vizite yo, ou va pran kontwòl yo, Jewova. Ou va pran kontwòl yo, Letènèl dèzame. Nan moman sa, Seyè, n ap mande w, touche sè Chafni, touche, Seyè Dye, touche sè Chaline, Seyè, nan moman sa. Letènèl dèzame, nou leve frè Lira devan w, nou leve sè Lira devan w, nou leve sè Chal devan w, nou leve frè Chal devan w. Nan moman sa, Jewova Jire, n ap mande w tanpri, antre, Seyè Dye, nan mezon lakay yo, Letènèl dèzame, ke w va manifeste prezans ou nan lavi yo, chè Seyè. Nou leve timoun yo devan w, Letènèl dèzame, n ap mande w tanpri, ke w va pran swen yo, Seyè, ou va dirije yo, Seyè Dye, gen kontwòl yo nan moman sa, Jewova, gen kontwòl yo. Nou leve lafami Sirilyen devan w nan moman sa, Seyè Dye, n ap mande w tanpri ke w va pran kontwòl yo, Seyè. Nou leve, Letènèl, lafami Silvè, Seyè Dye, nan men w maten an, o, n ap mande w tanpri, gen kontwòl yo non, Bondye, pa kite yo pou kont yo, Seyè, pa kite yo pou kont yo, Jewova. Nou leve sè Mimoz devan w maten an, o, ki fè pati fanmi Devwe pou Kris, Jewova Jire, lafami, Seyè Dye, lafami Pyè Amòs, Letènèl dèzame, nan men w maten an, Jewova, n ap mande w tanpri, pa kite yo pou kont yo non, Seyè, pa kite yo pou kont yo, Seyè, ede yo nan pakou yo, Seyè, ede yo nan pakou yo non, Letènèl dèzame, ede yo nan pakou yo, Letènèl, pa kite yo pou kont yo, Seyè Dye, nou konte sou ou, Seyè, se nan ou, Seyè Dye, yo mete tout konfyans yo, paske se ou menm sèl ki kapab ede yo, Seyè. Si yo lage. lage yo, Letènèl dèzame. Sou kilès yo pral apiye? Yo pa gen pèsòn ankò, Jewova. Nan moman sa n ap mande w, tanpri pran kontwòl yo. Nou leve lafanmi Ogisten, Seyè Dye, nan men w maten an. Ou va touche yo, Seyè. Nou leve lafanmi Odalbè Chè, Seyè Dye, nan men w maten an, ke w va touche yo. Nou leve chak zanmi ki nan mezon pa bò isi, Seyè, nan men w maten an, ke w va pran kontwòl yo, Seyè, menm jan w te fè yo kouche anba somèy lamò, ou te fè yo leve maten an byen vivan, e konsa, Seyè, yo nan men w maten an, ke w va pran kontwòl yo diran jounen sa, Seyè, ou va pran kontwòl yo, kote ke gen anpil ki deja ale nan travay maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, pran kontwòl yo nan travay la, pran kontwòl yo sou machin nan, pran kontwòl yo sou moto a, pran kontwòl yo, Seyè, pandan ke yo apye a, Seyè Dye Toupisan, o kote ke nan moman sa, n ap travèse yon etap nan Repiblik Dominiken, Seyè, ki pa fè nou plezi, kote ke n ap travèse yon etap, yon etap imilyasyon, yon etap desepsyon, akoz lakay nou pa bon, chè Seyè Dye, maten an, Letènèl, pandan ke yo sou wout la, Seyè, n ap mande w tanpri, kouvri yo pa pouvwa ou, pandan ke yo lakay la, Seyè, kouvri yo pa pouvwa ou, Seyè, pa kite yo febli non, Bondye, pa kite yo dekouraje non, chè Seyè Dye, maten an nou leve yo devan, nou leve lafanmi Senflè, Letènèl dèzame, nan men w maten an, Sè Lovely Senflè, Sè Katiana Senflè, Sè Daphné Senflè, nan men w maten an, Frè Genson Joseph, Seyè Dye, nan men w maten an, Seyè, Frè Dieuseul, Seyè Dye, nan men w maten an, nou leve Frè Alfred, chè Seyè Dye, nan men w maten an, Seyè, ke w va dirije yo, pran kontwòl yo non bon Papa, pran kontwòl yo non Jewova, pran kontwòl yo, Seyè, dirije lavi yo, nou leve Sè Loudachka, Seyè Dye, o nou leve Sè Andrea devan w maten an, Letènèl dèzame, pran kontwòl yo non Papa, pran kontwòl yo Dye Toupisan, pran kontwòl yo, kenbe yo nan prezans ou Seyè, kenbe yo lakay ou non Bondye, pa kite feblès anvayi yo Seyè, kenbe yo de jou an jou, fè yo grandi nan prezans ou Seyè, fè yo grandi nan prezans ou Seyè, nou leve Seyè Dye, Sè Sidwane Jidit nan men w Seyè, n ap mande w tanpri, pran entèvansyon Seyè, fè entèvansyon nan lavi yo, nou leve mari l chè Seyè Dye, fanmi li devan w maten an, n ap mande w tanpri, kouvri yo anba pouvwa Sentespri ou Seyè, n ap mande w tanpri Letènèl dèzame, pa kite yo pou kont yo Seyè Dye, nan moman sa Letènèl. O nou leve devan w Seyè, Sè Roselande Seyè Dye Onore, nou leve devan w, n ap mande w tanpri, touche yo Seyè, pran kontwòl yo Seyè, Sè Jirinea Seyè, Sè Liliana Seyè Dye, nan men w maten an Seyè, ke w va pran kontwòl yo Seyè. Nou leve frè Elize Franswa, Letènèl dèzame, nan men w maten an, n ap mande w tanpri Seyè, gen pitye pou yo, pran kontwòl yo chè Seyè Dye. Nou leve Sè Gilèn Nwèl chè Seyè Dye, nan men w maten an, Sè Gilèn Karizier, Serizier, devan w maten an Seyè. Nou leve Sè Anita Nwèl, Sè Anita Destinò, Letènèl nan men w maten an Seyè, ke w va touche yo, ou va pran kontwòl yo Seyè. Ni Sè Carole Fleurimond chè Seyè Dye, nan men w maten an, n ap mande w tanpri, ke w gen pitye pou yo. Nou leve frè Wendley Seyè, nan men w maten an, n ap mande w tanpri, pran kontwòl yo Seyè, dirije lavi yo Seyè, dirije lavi yo Seyè. Nou leve frè Emmanuel nan men w maten an, frè Otniel chè Seyè Dye, nan men w maten an. O Seyè, nou konnen se ou menm ki kapab ede nou nan pakou ke nou ye a, se ou menm ki kapab ede nou nan pakou levanjil nou Seyè. N ap mande w maten an, gen pitye pou nou Jewova, gen pitye pou nou, Dye Toupisan. Antre nan dosye nou yo, antre nan dosye nou yo Seyè, maten an Letènèl dèzame, n ap mande w, kondwi nou Seyè, kondwi nou de jou an jou. Zanmi YouTube nou yo nan men w maten an, ou gen anpil nan yo ki kapab lopital nan moman sa Seyè, n ap mande w tanpri, ou va pran swen yo, ou va touche yo, dirije yo, gen kontwòl yo Jewova, pa kite yo pou kont yo Seyè Dye, nan moman sa Seyè, ou se Bondye nan tan pase, jodi a e pou toutan, Dye fidèl nou adore w, ou pa janm chanje, ou pa janm echwe, fidelite w san limit, maten an Seyè, n ap mande w tanpri, antre lakay Sè Jocelyn, fè entèvansyon w nan lavi li Seyè Dye, antre lakay Sè Gilbert Seyè, o nan moman sa, ki avèk yon doulè, n ap mande w tanpri ke w va al touche li Seyè, ou va lonje men w, touche l Seyè Dye, ou va efase doulè sa, e konsa l va vè w glwa, lonè, louwanj ke ou menm sèl ou merite. Nou leve devan ou maten an, o Sè Diritane, Letènèl dèzame. N ap mande w tanpri, antre nan mezon lakay li, fè entèvansyon w Seyè. Nou leve sè Kerva nan men w nan moman sa. Nou leve sè Jirana nan men w nan moman sa. Nou leve sè Jimèn nan men w nan moman sa. N ap mande w tanpri, antre Seyè nan dosye l yo. Nou leve frè Mesken Meris devan w nan moman sa Seyè. N ap mande w tanpri, pran kontwòl li Seyè. Frè Gerno, Frè Guilford, chè Seyè Dye, o, nou leve frè Jesnè devan ou maten an, n ap mande w tanpri ke ou va vizite yo, ou va pran swen yo, Seyè, pase wè yo. Nou leve frè Nadiis, Letènèl, nan men w maten an, frè Nadiis Jèvil, frè nou nan men w maten an, n ap mande w tanpri, ou va touche yo, Seyè, gen pitye pou yo. O, nou leve, Seyè Dye, Rodner François, Letènèl dèzame, malgre li pa nan prezans ou Seyè, men m ap mande w, kote l ye a, al fè entèvansyon w, al retire l nan pozisyon sa, e m ap mande w, frape santiman l, frape konsyans li Seyè, e konsa l va vini a la repantans Letènèl dèzame, li va antre nan garaj ou an, e konsa Seyè Dye, li va ba w glwa, lonè, lwanj ke ou menm sèl ou merite. Nou leve frè Johanès François devan w, nou leve frè Roland François devan w. Nan moman sa, n ap mande w tanpri, al vizite yo. Nou leve Seyè Dye, e sè m yo devan w, ou va pran swen yo. Islèn nan men w, e Lèlèn nan men w, Dyelani nan men w, Jidit nan men w, Wodilia nan men w, Lòvla nan men w, e Michel-Ange nan men w, Peterson nan men w, ke ou va vizite yo, ou va touche yo, touche paran yo, Seyè, touche paran yo nan moman sa, paske ou se Bondye, touche yo, Seyè. Lafami Louidor nan men w nan moman sa, nou leve sè Tita devan w nan moman sa, Seyè, nou leve frè Thompson an gran chè, Seyè Dye, nan men w nan moman sa, frè Jean Claude, Seyè, nan men w nan moman sa, ou va touche yo, touche fanmi lan, Seyè, kache yo anba pouvwa Sentespri w, sè Lizni nan men w, e sè Dadi nan men w, o, n ap mande w tanpri, va touche yo, touche Loudi, Seyè, touche yo, Seyè, touche yo, Seyè, touche sè Rodna, Seyè Dye, nan moman sa, kenbe yo nan prezans ou, Seyè. Papa, nou konte sou ou, nou konnen se ou menm ki kapab ede yo, e konsa, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, pou w va vizite yo, touche lafami Delouche, touche yo, Seyè, touche lafami Delouche, touche yo, Seyè, pa kite yo pou kont yo, lafami François, nan men w nan moman sa, lafami Fleurimond, nan men w nan moman sa, m remete dosye m yo devan w maten an, Seyè, dosye m yo nan men w maten an, Seyè, fè entèvansyon nan dosye m yo, Seyè, m pa santi m ka fè pakou a pou kò m, Seyè, si w lage m, Seyè Dye, sou kilès mwen pral apiye? Tanpri, Seyè, pa kite m fè pakou yo pou kò m, ou va toujou ansanm avèk nou, toujou ansanm avèk nou, toujou ansanm avèk nou, Seyè. Pa kite nou febli, pa kite estrès anvayi nou, Seyè. Se pou nou mache de viktwa an viktwa nan pakou nou yo, Seyè Dye Toupisan. Pa kite nou sèl, Seyè. O Papa, nou leve dosye m yo devan w nan moman sa, Jewova. N ap mande w tanpri, maten an, ke w va pran pozisyon nan yo menm, chè Seyè, paske nou pa gen pèsòn ki pou ede nou, nou pa gen pèsòn ki pou bay nou sekou, nou pa gen pèsòn ki pou sèvi nou pwoteksyon. Maten an, Letènèl, n ap mande w tanpri, entèsede pou nou, entèsede pou nou, antre nan dosye nou yo, paske ou se Bondye, antre nan dosye nou yo, paske ou se Bondye. Tanpri, Jewova, lavi nou nan men w, lavi nou nan men w. Kote ke, Seyè, nou gen pou n pran wout la, Seyè Dye, pou n soti, pou n al pwomennen, Seyè, pou n al chache pen kotidyen pou nanm nou. N ap mande w tanpri, e nou pral chache pen kotidyen pou kò nou ki kapab kenbe nou djanm, Seyè, nan moman sa, n ap mande w tanpri, ke w va kenbe nou nan prezans ou, Seyè, ou va akonpanye nou sou wout la, ou va pran swen nou nan moman sa, Seyè Dye. Papa, nou konte sou ou, Seyè, nou pa priye w antanke moun ki bon, men se kri kè nou, Seyè, nou adrese devan w maten an, Seyè Dye. Tanpri, Jewova, e ou va pran kontwòl nou maten an. Kondwi nou, dirije nou, kenbe nou nan prezans ou, Seyè, o non de Jezi Kris, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Tanpri Seyè, lavi nou nan men w. Lavi nou nan men w, dans le nom de Jésus-Christ, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Jan premye vèsè 12. Men sa ki te resevwa l yo, sa ki te kwè nan li yo, li ba yo pouvwa tounen pitit Bondye. 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17, li di pa janm sispann lapriyè. Papa, mwen konfye nan ou, au nom de Jésus. Que la paix, la douce communion du Dieu vivant va demeurer nan lavi chak zanmi, zanmi YouTube yo, zanmi Facebook yo, zanmi WhatsApp yo, gwoup Dévoués pour Christ, gwoup Maison de Refuge, ke Bondye touche nou nan moman sa, ke Bondye manifeste prezans li nan lavi nou, ke Bondye restore nou, ke Bondye reanime lespri nou, ke Bondye ogmante lwil nan lanp nou, ke le Saint-Esprit de Dieu va manifeste nan lavi nou e pou kenbe nou djanm jouska retou de Jezi Kris, o non de Jezi, o non de Jezi, rete ak lapè Bondye, ke Bondye beni nou, bòn joune dan le Senyè. Amen.